ou gen yon teren ki an pant, nan yon mòn apik, tankou teren sa a ki nan Vivi Michel, epi ou pa wè kijan ou ka mete yon kay chita sou li, pwojè ke w pral vizite avèk mwen jodi an pa yon senp mezon, se yon èv dekilib. Yon konpozisyon kote ke lalimyè, lamatyè avèk lanati ap dyaloge dan yon pafèt amoni. Gade videyo a jiska lafen, paske chak ang, chak detay de cette résidence rakonte yon istwa, ki se yon vizyon, yon rèv ki vin tounen achitekti. Byenveni nan Haïti Création et Construction. Avan ke nou plonje nan eksplorasyon achitektiral sa a, m ap envite nou abòne a chèn nan pou ke nou subscribe, pou nou swiv li. Follow Haïti Création et Construction sou tout platfòm rezo sosyo yo. Sou chèn Haïti Création yo, nou pataje la beauté de l'architecture haïtienne. Des projets en vidéo de synthèse, des projets réels, des idées avec des inspirations. Alors, di mwen, nan kòmantè nou, kisa ki pou nou fè la beauté d'une maison? Est-ce que c'est la façade, l'espace intérieur oubyen l'émotion ke kay sa oubyen pwojè sa degaje? Mwen ta renmen li refleksyon nou. M ap tann nou. Premye eleman ki enpoze du regard nan pwojè sa, se la façade principale, ki se veritab kat idantite pwojè a. Mwen te panse l tankou yon konpozisyon jeyometrik ki rigourez, men ki genyen kanmenm yon dousè vizyèl. Volim yo, yo mele youn avèk lòt avèk presizyon. De blòk blan ki an pòtafo, ki avanse sur des socles de pierre grise, tandiske genyen de bwa vètiko ki tanpere rigè liy sa yo. Chak matyè pale pwòp lang pa l. Nou gen pa egzanp les pierres ki afirme la solidité, l'ancrage dans le sol. Nou genyen le bois ki evoke la chaleur, la respiration tropicale. Nou genyen le blanc pur ki kapte limyè lan e ki revele onb yo avèk relyèf achitektiral ki genyen nan pwojè sa a. Lòske nou obsève bè vitre vètikal ki genyen nan kay sa a, yo pa sèlman la pou yo eklere, men yo skilte limyè lan tou, yo design li. Ritm ki genyen nan bè vitre yo kreye yon respirasyon vizyèl, ki se yon dyalòg ant lopasite e transparans. Depandan de ki ang w ap gade kay sa a, fasad la kapab parèt monimantal, tandiske gen lòt ang w ap gade l, se kòmsi li vin aleje, se kòmsi l ap flote. Atravè fasad kay sa a, m te vle kreye yon ekilib ant monimantalite e entimite. Antre prensipal lan li ankadre de yon kolòn ki elanse ki gentan fè w sipoze ke enteryè kay lan li an double hauteur e c'est exactement konsa li ye. Nan design sa, l'architecture vin tounen yon eksperyans. E ou menm, kisa w santi devan fasad kay sa? Èske si se te ou, w t ap chèche pito la symétrie, la chaleur oubyen la surprise? Ekri repons ou nan kòmantè pou ke m kapab anrichi konesans pa m tou antanke architecte. Kounye a, ann ale o somè, ann al sou dal la, le rooftop de kay sa, ki se yon espas ki sispandu antre syèl e tè. Dès ke ou rantre sou teras sa, la pèsepsyon li chanje. Se kòmsi orizon an ouvri. Montany yo ap etire. Le van, li vin tounen yon eleman achitektiral a pa antyè. Gen yon pèrgola kontanporen, lè liy yo vin bokou pli senp, lè materyo yo fonn, metal, bwa avèk tekstil ki konpoze eleman sa yo, yo ini nan yon elegans ki apezant. Mobilye ki genyen deyò yo, yo sòb, yo rafine, yo envite a la kontanplasyon. La, lespas vin atenn dimansyon ki pi espirityèl la. Yon kote ou kapab konekte avèk tèt ou. Ou kapab kontanple lemonn an silans. Mwen vle di ke rooftop lan se souf final pwojè achitektiral la. Se kote ke kay lan respire. Se yon sòt de monològ avèk le syèl. Si teras sa a se te pou ou l te ye, kòman w t ap amenaje l? Ou t ap amenaje l tankou yon espas zen, yon coin de lecture, ou t ap mete yon ti bar, oubyen ou t ap mete yon pi gwo salon pou ke w kapab admire le coucher du soleil? Pataje ide avèk nou, konsa ou kapab bay plis enspirasyon a lòt pasyone d'architecture ki ap swiv chanèl sa a. Ann ale kounya dèyè kay lan, l'arrière cour, backyard lan. Kote ke w ap wè vrè pèsonalite kay lan. Se la ke lavi li epanouyi l konplètman. Kote ke l'architecture li pa sèlman vizib pou l vin abitab. Backyard lan se teyat de lumière et d'ombre. Pisin nan ki franchman jeyometrik, vin tounen sant de gravite vizyèl e klimatik pwojè a. Tout sa ki konpoze achitekti kay sa a vin ansanm yon senfoni sansoryèl ki envite a la detant. Gen yon grann galri, yon salon eksteryè ki se kontinyite sejou enteryè kay lan. Gen yon espas ki gen yon biyar, yon bar ki elegan, des œuvres d'art ki nan mi yo. Chak eleman sa yo patisipe a yon mizansèn de yon style de vie où l'élégance w ap viv li o kotidyen. Nan kay sa a, le regard li sikile libreman, san baryè. Gen des colonnes blanches ki kenbe les porte-à-faux, ki prezève la légèreté de l'ensemble. Anlè chak balkon yo, des balcons en verre et métal, yo trase des lignes continues ki inifye volim yo. Les végétations suspendues, yo menm yo jwe yon wòl de trait d'union entre l'architecture et la nature. Yo adousi liy yo, yo imanize jeyometri spasyal la. Backyard sa a pa senpleman yon espas de lwazi. Li se la prèv ke l'architecture tropicale kapab alafwa estetik e anviwònmantal. M ta renmen konnen nou menm k ap gade pwojè sa, nou menm ki rive la a, èske w prefere yon kay ki totalman ouvè sou jaden an oubyen yon espas ki pli entim, ki pwoteje du regard? Repons nou enterese m, paske se atravè chwa sa yo ke le confort véritable pran nesans. Ret branche Haïti Création. Semèn pwochèn, mwen pral fè nou rantre nan pòt prensipal la pou ke nou kapab vizite anndan kay la. Mèsi paske w pran tan pou gade videyo sa a. Chak pwojè ke Haïti Création konsevwa se yon avanti imèn e atistik. Misyon nou, se pou ke nou transfòme rèv ou an espas reyèl, espas ki ekilibre, limine e dirab. Depi la première esquisse à la visualisation 3D photoréaliste, nou pèmèt ou viv kay lan avan menm ke w konstwi l. Nou mele lestetik kontanporèn, la rigueur technique e respè klima twopikal lan pou nou kreye des espaces élégants, confortables et résilients. Filozofi nou li senp. L'architecture li pa yon syans de la forme sèlman, men c'est une poésie de l'espace. Si pwojè sa enspire w, abòne a paj nou. Pataje videyo a. Kontakte nou pou ke nou kapab konkretize rèv pa w la sou nimewo ki afiche sou ekran an. Paske lakay Haïti Création, nou pa konstwi sèlman des maisons, nou bati des émotions, des histoires et des héritages.